Unité Production. Oh yeah. Se yon istwa 3 jèn gason ki se 3 bon zanmi k ap divize aprè yo te fin pase yon bann mizè ansanm. Misye se Skady, nèg janti a. Misye se Cliff, konseye baz la. Avèk li, pa gen dezòd. Nèg sa a se Jay, bèt la. Se pwotektè baz la. Aprè, misye prè pou l touye nenpòt moun pou 2 zanmi l yo. Grangou, kè kontan, maladi, yo te toujou ansanm. Mesye sa a, se Dekamo, pou lari a, li prè pou l fè tout bagay. Sa a, se Sonky. Misye gen yon don espirityèl. Espri yo konn vin pale avè l lòske yo vle ede yon lòt moun. Men, misye toujou kache verite yo. E anfen, isit se Danmbala Wèdo, yon espri ki batize tèt li an Danje Malè. Se li ki pral renmen 3 nèg sa yo, li pral deside ede yo, men elas, la haine, la méchanceté, la jalousie, lanbisyon ak legoyism pral divize nèg. Egoyis, egoyis. Talè, ou konn yon bagay? Mwen pa konn yon bagay. On dirait que m pran nan konplo. Mwen pa konn yon bagay. Mwen konn tout bagay. E sa m konnen yo, ou poko janm konnen yo. E se sa w pa konnen yo, ou panse w konnen. Talè, mete m klè. Paske m manke konprann. Ou vle konprann? Yes. Si m te ou, mwen t ap tande moun mwen renmen avè l la. M pa t ap tande pèsòn moun ke li menm. Si m te ou, m pa t ap chache fè sa w wè w bezwen fè a. Ou bezwen m pou m touye yon moun pou ou, swadizan ke li pran nèg ou. Ou wè m konn tout bagay. Talè, kòman w fè w konn tout bagay sa? Hum? Gon nèg ki pwomèt ou ke li ka manje demwazèl la pou ou. Li sou dominasyon m. Paske moun ki ba l pwen an, l ap sou dominasyon pa m tou. Ou wè mal, lè w fè mal ou kontan w ap rejwi. Lè, aprè mal la, mal la gon lòt bagay ki dèyè l. Ou konn sa k dèyè l? Se regrè, tristès, remò, tout bagay ki ou konnen ki mal, fou, malad, lanmò, tout sa yo dèyè l. Si m te ou, m t ap fè atansyon. Talè, yon sèl bagay m bezwen w fè pou mwen. Mwen menm se Fabienne. Wè demwazèl sa k ap pede mache nan bouda mennaj mwen an, m ap vann li. Gade, bon, m pa ka twò kontan non. E sa k pou di m tou e pa manti w ap ban mwen. Sa m ap fè? Sa ka rive manti w ap ban mwen. Manti m ap ban w? Ou kwè kounya? Ou twò prese. Kòm ou pa t kwè. Tande non. Pa fanm mwen ye kounya? Ya fanm ou m ye. Kòman m fè twò prese? E sa k fè m bo menm pou w ka wè se fanm ou m ye wi. Epi m pa satisfè non. M pa santi w se fanm mwen poukisa w oblije desann menm? Ok cheri. Se paske m pa madanm ou. Men pa bliye ke nou nan lari. Gen timoun k ap pase la nou oblije respekte sa. E ban m di w non. Ki pwogram ou pou jodi a? Bon. Sa m gen pou m fè? M gentan fè tout sa m te gen pou m fè. M pa pral fè anyen non. Ok cheri. Ou konn bwè byè? Wi, m konn distrè m. Sa w panse si n al nan yon bar epi nou bwè? Al nan yon bar pou n al bwè. Ou pa bezwen kite cheri. Kòman sa? Bon, e nan yon bar nou prale cheri? Baby, ou pa bezwen enkyete w, ok? Tout bagay sou kontwòl. Se mwen k ap mennen w. E ou k ap mennen m? Ya, papi. Ann ale. Mwen, m pa vle lè m rive yon kote pou fanm ap pran pòz lady boss se pou y al fè m wont non. Baby. Ou pa kwè nan madanm ou? Ay m renmen lè m al yon kote pou m tou pare. Enben, sa w fè, nou ale? Ann ale cheri. E kisa ou ka ede m fè pou m ka tiye manzè? Sèlman sa m ka ede w fè, m t ap di w rete trankil, sere mèd kò. Si w pa rete trankil, ou p ap fin viv tan w te genyen pou w viv sou tè sa a. Sèlman sa ou ka di m? Sèlman sa. Ou pa ka ede m tiye l? Bon, s'il le faut, m ap ba ou l gratis. Tande. Nou pa jije, nou pa touye. Ou jwenn rekonpans sa w te fè. Ou te fè byen, w ap jwenn byen. Ou te fè mal, w ap jwenn mal. Donk, ou gen librabit ou. Si ou vle tiye, tiye a pwòp men w. Men mwen, mwen p ap tranpe men m nan san. E m ap di w sa, chemen w pran, w ap kraze m sou wout ou ankò. E si w pa rete trankil, li gen pou l mal pou ou. Jan w wè tout chen nan lari an, ou wè l ap mache pou kò l la, yo konn gen mèt. Se pa wè demwazèl la ou panse w ka fè nenpòt bagay. Li gen fanmi tou. Si m te ou, m te rete trankil. Se sèl sa m ka di w. An e pou sa ki fè l ap plede mache pran nonm moun pou pa fè. Sa k di w li pran nonm ou? Ou pa gen repons la. Ou jis wè yon bagay, ou panse. Antouka, mwen se Danmbala. Mwen tounen koulèv lè m vle. Kisa? Danmbala Weto. Ah bon, ou se yon espri? Mike. E pa pou dat m ap chache w non. E pa pou dat m ap chache w tou non. Men se moun ki nan katye a m mande pou ou wi. Chak moun mwen jwenn sou wout mwen m mande pou ou. M dekri w tout bagay sa yo nèt. Nou kòm potko fin pale ansanm avè w. Apre sa, sa w regle menm? Daprè ou menm, kisa w panse ke m te ka regle? Daprè ou kòmanse, m kòmanse eksplike w fini, m kòmanse eksplike w yon bagay, men ke si ke non bwa di sou konyen. Se chèche w. Wè pou tèt ou menm? M met lavi m nan danje, nan tou lanmò. Kòman sa? Eksplike m pa, m pa konprann, m pa konprann sa w ap di a non. Akoz de ou menm mwen di w. Akoz de mwen, kisa m fè? Gon lòt moun ankò wi. E pa fè w fè m non, akoz de ede m ap chèche ede w. Men se moun m rankontre, sa k ap ban m presyon, sa k di l ap fè w disparèt vin jwenn avè m. Sa ki di l ap fè m disparèt? Ann kite priyè ann pran kanti. M te bezwen pou m te pale ansanm avè w de anpil bagay. Ou menm tou, m byen kwè gen bagay pou w di m. Non, mwen menm okontrè m te, rezon k fè m plis bezwen w lan se paske nou kòmanse diskite yon bagay nou pa fini. M ta renmen konn poukisa m nèk isi te nan Bwadis ou kouri. Kisa Bwadis fè w? Èske w vle konn poukisa m te kouri? M ta renmen konnen. Ou se zanmi Bwadis, pa vre? Wi. Ou fè Bwadis konfyans? A 100 pousan. A 100 pousan. Avanse. Kisa w bezwen? Kisa w bezwen? La pwochèn fwa ke w pa tande sa mwen di w la, li p ap bon pou m avè w. Oh oh! Nan kisa m pran la? An se sa demwazèl la fè? Li voye Dyab vin nan bouda m Danmbala m pa konnen an ok m pral nan bouda l. Si m te ka wè Bwadis, demwazèl Anoude, l ap jwenn avè m. Enben, si w fè l a 100 pousan, m te ka di, on manman, on frè. Bwadis plis ke yon frè pou mwen. On frè. Poukisa w pa poze m kesyon poukisa m ap mande w poukisa ou fè Bwadis konfyans? M a reponn ou. M retounen w kesyon an. Se paske m wè jan de nèg sa yo, cheve trense sa. Paske m sonje yon lè, M ap sot lekòl. Jan m wè mesye a dèyè m nan, m pantan. Aprè ankò, m al kwaze l kote l kanpe, fason l kanpe, jan l kanpe dandi. M wè w s on moun ki saj. Petèt. M di w, jan de moun konsa m wè w pa sanble w te ka zanmi w kot peyi a pyeje. Ou atis, y arete w. Ou vòlè, y arete w. Ah, tout sa w ye, y arete w. Ou nan prizon, inosan, koupab, tout on sèl kote. Men poutèt sa m te m ap poze w kesyon sa yo. E pa pou lòt anyen non. Bon, e di, sa w vle fè m konprann la, e di pou jan Bwadis ye, stil li, donk ou gentan ba l yon move renome. Bon, sa w panse a e pa sa? Donk, pa m konn Bwadis, m leve ansanm avè l. Bon, e pa premye fwa sa ap rive non. Paske nou menm Ayisyen e konsa nou ye. Donk, depi nou manke wè moun nan prese, tankou fason moun nan ye, nou gentan bay moun nan tout move non. Sa di, moun sa se bandi. Li gentan gen yon move repitasyon. Donk, Sa m pa kwè Bwadis. Bwadis pa nan nivo sa. Ebyen eskize m frè pa m. Aparans mwen ka twonpe m. Kòm yo toujou di sa, souvan aparans twonpe. Mwen m panse, towo lè m site non Bwadis sou kouri an, m panse, m panse kèk bagay Bwadis te di w oubyen li te fè w. Ann kite koze sa. E mennaj ou an, sa w fè ansanm avè l? Ou pa janm wè l, ou pa pale avè l, tout sa yo? Dezole. Sa oblije fèt jan sa ekri a. Mwen p ap tiye w paske ou se yon move. Men m ap retire w, m ap elimine w paske w pa tande. Men m ap elimine w paske si m kite w, Maya ap gen twòp pwoblèm. Bwadis pral fè twòp bagay avè w. Louko ap gen twòp pwoblèm li pral ban m. M ap retire w. E Mike, dezole. Se sa k ap bon pou ou. Jis kounye a, m pa janm gen nouvèl li. Li pa ekri m, li pa reponn. Franchman, li rive yon moman m pa konn kisa m fè. Ou pa konn kay li? Ou bliye, ou gen, ou gentan bliye chemin lakay li poukisa ou pa chache wè l pale avè l? E pa bliye m bliye. Men, si li, bon, si yo rele moun nan, li pa pran apèl ou la, ou al lakay li, li pa resevwa w, kisa w vle m fè? M gon plan pou ou. W ap just prezante m mennaj ou an, epi mwen menm tout bagay ap bon. Èske w dakò? Pou w ka konfime ke si l renmen w tout bon, l ap aksepte w, l ap tounen w bak. E ou konn kisa w pral fè? Pa ekri l, pa rele l. Pou wè si l pap chèche tande w konn kòman w ye. Si w wè l pa chèche konn sa, konnen ou pa nan fòm. Ebyen, n ap ale. Sa l di a ki fo? Depi lè Fabienne nèke ale lale ansanm avèk Gladys la, vire tounen se mwen k ap plede, se mwen k ap plede. Ey! Kisa m te fèt sot di w? Kanpe la. Se kwè w pa kwè. Sorry. Mwen oblije pran w. Sa w pral fè la? Sorry. Ou la jiska nouvèl òd. Gen avè l. Anperè, e la pou m ta jwenn ou menm wi. Oh. Sa k gen menm frè? Men, nèg la wi. E pa avanyè menn. M nèk fin wè yon bagay mwen. Ou pa di m kisa w wè. Monchè Marc, se pa tout bagay on moun ap fin di w. Se ou menm ki pou mete pye w deyò pou chache rès bagay yo. Se menm jan tou, lè w al kay on ougan, lè lwa a moute l, l ap ba w on pwent. Kounye a la, se ou menm ki pral devine kisa ougan an di w egzakteman epi pou chache konnen. Men ou pa t ban m okenn pwent non, en senpleman ou jis wè on bagay men ou pa vle di m kisa w wè. Ok, kisa w vle m di w? Èske m pa di w bagay yo ap vin pi difisil pou ou? Wi, ou te di m sa wi. Enben, kounye a la ou di m pa t di w anyen. Men se paske m santi sa li manke. Sa vle di m santi ke gen plis bagay toujou. M bezwen konn plis. Ta renmen konn plis bagay? Wi. Men, sa w pral eseye chache konnen yo p ap bon pou ou non. Fò m konnen, menm ke m konnen l p ap bon pou mwen. Dayè, se mwen l konsène. Si yon bagay konsène m, se tou nòmal pou m konnen. Wi, men, fò m di w sa, èske m te gentan fin, èske ou menm ou pa mete pye w deyò pou chache konn plis bagay? Mwen, aktyèlman la, m ap mennen yon plan, men m poko jwenn anyen toujou. Men, kòm ou di m ou vle konn plis bagay. Se sa ke m vle. Li di fò mare tou le 4 pwent yo. M pral fè apèl avèk 4 fòs kosmik yo pou m al konn kisa k pase nan lavi jèn gason sa. E mèt van, mèt dife, mèt latè, mèt dlo a. E m ap mande nou pasaj pou m al konn sa k pase nan lavi jèn gason sa. E m drese avèk espesyalman Dantò, paske se avèk ou menm m pral chache jwenn kisa k ap pase nan lavi jèn gason an.